sa? Ban m di w non. De sa m t ap pale w lòt jou a, ou rezoud sa? Kisa l ye la? Kisa l ye la? Anben, nou te pale anpil bagay, Faby. Di m kisa? Jenn gason w konn vin mete sou kont ou la, m mande w èske w voye l ale? Ann kite bagay sa tande, Faby. An, ou santi w gen nanm ou pou w okipe yon maladi konsa? Si l mouri nanm ou. Faby, kisa w ye mwen? Zanmi w m ye. Zanmi m ou ye? Wi. Epi w ap antre nan tout afè m konsa? Byen m vle pou m pa vle w antrave, e sa k fè m di w voye l ale. Ou wè, ban m di w yon pawòl. Ou wè, ni mwen menm, ni jenòm nan, ni de pitit mwen yo, m pa konn voye yo al manje lakay ou, tande. M t ap ba yo tou wi. Ou t ap ba yo tou? Paske m pa kwè ou gen ase pou w ta menm okipe yo. Ou konn sa k pase? Apati de jodi, pa janm foure dyòl ou nan afè m. O o. M granmoun lakay mwen pou pèmèt ou pran zalo pou w ap vin fè m lamò a. Sa w ap vin di m la? O o. Ou pa moun. Kòman m pa moun nan? Ou pa wè w depase limit ou? An paske m zanmi w pou m ap foure dyòl mwen nan tout sa k pa regade m, nan vi prive m? O o. Ok manman, m p ap foure bouch nan afè w. Ki bagay sa? M te dwe pran w kalòt. Se pa de kesyon de sa, fò w konnen pou kontwole dyòl ou. Lè w ap pale ou pa foure fèy bèk ou nan afè moun. Ok, m ap fè kwa, m p ap janm foure dyòl nan afè w ankò, tande. Pran tan pou te fè kwa. Ou te dwe fè kwa atè a lè w boule. Lòt la kole la nan kò m on bagay, on bagay. Ou ret la, ou ret la nan kò m. Èske m mande w pou li? Èske m konn di w l grangou pou ban mwen pou m ba w? Pou m ba li? Gade on koze. Junior, m pale w. Kòman w santi w maten an la? Bon, m anfòm wi, e ou menm? Ah, m trè byen wi. M te gen yon kesyon pou m poze w wi. Humm, pa kaza ou pa nan anyen ansanm ak sè m nan? Kòmsi n ap jere yon relasyon an sekrè? Oh. Poukisa w di m sa, Laura? Paske m wè l toujou ap menase m epi li genlè gen yon zye pou ou tou. Mwen menm? Non, bon. M se yon moun malad m vin la. M tou gen pwoblèm men m pa kwè. Jessica gen dwa ap fè blag avè w. Bon, sa ka rive, men maladi w la pa ka enpeche w pran fanm non. Non. Bagay sa yo pa enterese m. Deja m tou gen pil pwoblèm mwen. E manman w fè m favè l mete m nan kay la la, m pa wè mwen menm ki ta pral fè yon derespektan konsa non. Enben oke, m ta swete sa. Bon, de tout fason, m ta swete w jere pwoblèm ou gen ansanm avè l la paske si sa rive nan bouch manman w l p ap fè l byen. Pa gen pwoblèm non. Kote w pral la? Bon, yon ti van m pral pran deyò la wi. Ah, ale non. Ok. Ooh men madam nan. Map tou rive sou li paske Jeffrey pranm pou egare. Jeffrey genlè touche kòb la. E mwen m son nèg m konnen m pa nan rans. Fon djòb avè misye, misye pa banm on goud epil dim. E janm wè misye pale a, janm wè misye sispèk la, ta sanble l gen lajan nan menl. Yo genlè bal lajan men kòm madam nan la, map tou rive sou li. An granmoun. E madam sak cho menm? Apa ou menm avèk mennaj ou nou banm fè yon djòb egzekite m a ou epi anyen poko di djòb fèt mwen m pa nan kaka non mwen menm devan lajan m. Vini, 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 oh! Pale twò fò mezanmi. Si w pat vle m pale fò, ou lajan m te dwe nan pòch mwen deja mwen menm. Ou pale twò fò. Sa w ap di yo la, ou pa panse m ka pran prizon, ka pran prizon tou? Ki mele m, what the fuck de prizon w ap pale m la? Mwen menm djòb sa yo mwen m fè yo a tout 100 fwa m wi mwen menm. Ah non mezanmi, ou pale twò fò, ou pale twò fò nan lari an mezanmi. Ou fè m pè wi. Dayè m di w sa deja, kòb mwen li dwe nan pòch mwen. Bon, bon kot mennaj ou a menm? Ekskize m, m bay Mike bay kòb la deja, m pa konn sa k pase. M di w sa, ou wè la, m bezwen lajan m mete nan pòch mwen. Dayè, degaje w mwen menm, Zam sa k nan men m nan mwen, li pa yon Pè Nwèl, m pa bay kado avè l. Fon ti kalme w, fon ti kalme w. E pa fòt mwen, m di w sa deja. M bay Mike kòb la deja ba ou, m pa konn sa k pase mwen menm. Okontrè mwen, tout sa w ap di la yo, mwen menm kòmsi se nad marinad, bon, si w te ka ap konte l kounya la ban mwen, mwen menm, li t ap pi bon pou mwen. Non, e pa sa, e pa sa. Bagay yo pa fèt konsa. Dayè se nan lari nou ye. Tann mwen, m pral pale ansanm avèk Mike pou m konn sa k ap fèt, epi aprè, n a jere tout bagay. Si pa vle bagay yo vire lòt jan, degaje w, m sipoze wè, m sipoze ap pran sant lajan m mwen menm. Ou pa bezwen fatige w, ou pa bezwen fatige w. Depi m fin pale ansanm avè l, tout bagay ap jere. Ou di tout bagay ap jere? Wi, fè m konfyans. Men pa kite sa tounen mal ant mwen menm avè w non. Ah, sa w ap di konsa a? M di w sa deja. Non. Ebyen oke. Dakò. Oh. Mezanmi m sezi wi. Konsa mesye a parèt sou mwen la, ap fè moun pou mwen nan zòn nan la. M pa ka konprann. Mike gèlè pa peye mesye yo. M pa konprann sa k pase menm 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 non. Mesye a soti pou l fè moun pou mwen. Eh eh, ban m rele Mike pou m konn sa k pase. Alo? Mike kòman w ye? M la m anfòm, m bezwen w wi. Menm bò kay madan Jan, ou ka vin kote m, paske m bezwen w anpil, m gen yon bagay pou m pale ansanm avè w. Enben oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Laura. M santi m fyè wi. M fyè de ou anpil anpil wi. Ou se yon bèl pitit fi, epi ou saj. Moun toujou ap felisite m pou ou. M vrèman renmen w. E pou sa m ap fè tout efò m pou m kapab pouse w lwen toutotan m kapab. Mèsi manman. Gade Vanessa. Vanessa se toutan ti pitit la lè se pa goumen se yon lòt bagay anfen anfen. Li soti pou l ban m boul. M pa wè kisa pou m fè avè l ankò. Li ta pran kote w, gade ou menm ki gran sè l. Li ta swiv ou. Toutan Vanessa nan yon bri, yon lavi di nan kò moun epi l ap chèche traka ban mwen. Ouff, m santi m bouke ansanm avèk ti pitit la. Anfen. Manman gen de seri de bagay lakay Vanessa m pa renmen tou non. Vanessa gen yon fason, bon m pa konnen e kòmsi m wè li plis bagay moun deyò ke mwen. Li pa respekte m menm antanke gran sè l. Bon, pou wè se tanperaman l. Vanessa brit, li ne brit, se konsa l ye, l toujou ta fè djèl, on son fason ki lakay li depi l piti. M pa konn kote l pran l, men se pa mwen menm ki ba l edikasyon sa. M konn sa. Anfen. Mwen menm te gen sa pou m di w. Ou konnen, m pa renmen lè m ap mache sou katye a oubyen lè m chita lari m tande moun ap vin fè kont ansanm avè w pou paske w achte bagay kredi nan men yo ou pa ka peye yo. Mwen menm m te kòmanse sipòte, m pa wè poukisa w oblije ap achte bagay kredi toutan pou w ap achte de seri de bagay ou pa menm ka peye. M pa alèz. Ou gen de bèl pitit fi tankou nou. Poukisa ou pa ka reziyen w, ou soufri avèk diyite? Mwen menm m prè pou m soufri avèk diyite mwen men m pa renmen lè w ap achte kredi an menm, m pa sipòte sa. Bon, cheri, achte kredi pa vle di vòlè. M toujou soufri avèk dinite m. Ok? Grangou nan vant pa dous. Sa t pase cheri? Ou rele m jou wap pale ou fè kè m sote wi. M panse on bagay ou genyen map kouri la m prèske fè aksidan. Ou panse son bagay m genyen m pa gen anyen? Sot gen youn nan mesye yo la k sot manke fè m poupou sou mwen wi. Ki mesye sa cheri? Youn nan bandi yo youn nan bandi yo sot te bay egzekite e Junior a. Talè, m pa konprann sa w vle di. Kòman li vin manke fè w pete sou? E pa sa w di? Wi. Kòman? Mesye a vin la, l ap ban m presyon, l ap pale avè m lèd, li di m li pa touche. E mwen menm m te ba w kòb la. M pa konn sa w fè ak kòb la. M oblije vin pale avè w pou m konn sa k regle. Pa touche? Talè, pa touche? E pa vre cheri? Talè, ban m di w ti bagay. Sètadi ke ou pa di m la, ou gentan kwè nan sa misye vin di w la, pa vre? O, m oblije kwè wi. Ou oblije kwè, pa kont, ou bliye kiyès ki Mike la cheri? Imajine w gade papa w. Papa w tout jounen se chita nan baz domino, Tout jounen fè vye diskisyon, bagay ki p ap itil li anyen, li pa janm chache anyen pou l fè. Gade vwazen an, Mesye Pierre. Li di l pou l vin jwenn li pou l al fè yon ti semèn mason, pou l ta amelyore nou. Li pran rad li met nan valiz li, l pati. Li antre la 7 è diswa. Lè m panse l al travay, poutan se nan baz domino l ale. Ou ka konprann kijan m fè yon move chwa, m tonbe sou tèt. M pa t janm panse se yon moun konsa l te ye. Ilèvrè ke l pa t gen okòmansman, men m panse imedyatman l jwenn yon ti degaje l t ap travay, men li parese anpil. Se sa k fè, pou ou menm pitit mwen, m pa ta swete sa pou ou. Paske ou soufri anpil. M pa ta swete pi devan pou w ta pran anba yon moun tankou Dave. M pa t ap swete l ditou pou ou. M konprann man. Men kou depi tann dat ou ansanm avèk papa m, ou te ka chèche yon bagay ou fè tou. Paske se pa lajan k pa pase nan men w. Men cheri, se mwen, se mwen menm wi ki chape nou. Dave pa konn anyen de nou non. Pou nou rive otè nou ye la, anvan w wè mwen vin nan ti kay sa la, fanmi m ranmase m, m pase anpil mizè. Oh, m fè anpil sakrifis. Pa gon bagay mwen jwenn m pa pou mennen l non. Pwa kongo a vini baton, patat la vini baton. Ou wè zo tèt mwen, se li ou menm wi k chape nou. Jounen jodi a la, se moman pou m ta pran repo. Men, malerezman, Dave pa kanpe sou fè anyen. M oblije. A men oke man, m konprann tout bagay. Ooh, pitit mwen, bagay yo rèd. Men, m ta swete ke w fè yon bon chwa pou sa m ap pase yo la. Se yon penitans je kale m ap pase avèk papa w. E depi lontan, se mwen ki te toujou ap fè efò. Dakò manman. Ebyen oke pitit mwen cheri. Gen de bagay ou konnen m pa t ap janm oze fè l. Imajine w, pou n ta bay nèg yo yon djòb konsa yo fin fè l, pou m ta oze kenbe kòb la nan men m pa bay li, pandansetan m konn ki konsekans sa te kapab gen apre, m pa t ap janm fè yon bagay konsa cheri. Sa w konnen k pase? M t al kote nèg yo, jou yo ban m kòb la pou m pote ale a m t ale. Lè m rive, se youn nan nèg yo m te jwenn. M pa t menm vle ba l kòb la non. Sa sa figi l wòz wa di e mango chode k mal pou mi an. Misye, e misye m te bay kòb la, genlè ke misye kenbe kòb la nan men l, li pa janm bay lòt nèg la nan kòb la. Ou pa t sipoze fè l konfyans tou non pou te ba l kòb la pou kont. Cheri, m pa t vle ba li non fòk tande byen sa m di w la, m pa t vle ba li, li fòse m ba li. Ou tande? Depi sou figi misye m wè misye sanble yon ti yon ti visye. Figi l wòz wa di e ti bouzen kay Elsi, konprann? Li byen sanble yon ti visye. E misye t kenbe kòb la nan men l, li pa bay lòt patnè a men. Ou wè, ou konn sa k pase la, ou wè ou rele m la, ou byen rele m la. Ou wè m pral tou pral pou yo la, m pral kase dyòl nèg yo la menm. Paske nèg yo nève m menn. Hein menn, nèg yo nève m. Fè atansyon tande, ou konn nèg yo gen zam. Gen zam? Kote zam yo genyen an? E pa e mwen k bòs nèg yo. Zam yo genyen an pa ka fè anyen avè l san m pa ba yo kòb non pou y al fè djòb. W ap di yo gen zam. M pral kase dyòl yo la, ou pral wè. Ou pa janm nan kaka.